Zanmi m yo, sa k ap fèt? Kòman nou ye? Moman kounye a la se yon plezi li ye, se yon lajwa. Paske peyi nou nan batay. Nan moman la se lajwa nan kè Ayisyen ekip nou kalifye pou koup di mond lan. Kounye a sa nou bezwen zanmi m yo, se pa pou moman sa sèlman pou lajwa anvayi kè nou, e pa pou moman sa sèlman pou nou ini non. Men an nou tou pwofite okazyon an pou nou met tèt nou ansanm paske nan deviz nou li di union fait la force, an nou tou sezi okazyon sa vre pou nou kite tout layèn, tout ipokrizi pa dèyè pou nou met tèt nou ansanm pou nou avanse. Paske si Ayiti nan moman la ki gen pil tan li pat janm patisipe nan koup di mond e ankò seleksyon sa tou se yon seleksyon yo toujou minimize, yo toujou pa vle wè. Epi gras a Dye men nou kalifye pou 2026 la zanmi m yo, ebyen an nou tou sezi okazyon sa pou nou vrèman vre pou nou pwouve lemond kisa nou ka fè. Paske pa bliye nou se premye pèp nwa e nou gen anpil fòs, nou gen anpil kapasite, nou gen anpil kalite. Se pou rezon sa tou blan pa vle nou met tèt nou ansanm. Avèk inyon, avèk tèt ansanm, nou ka fè anpil bagay pou peyi nou. E jan m di nou zanmi pa m yo, an nou pwofite okazyon sa a. E lè m di nou an nou pwofite la, se pa pou sèlman koup di mond lan. An nou tou pwofite kite lanmou, vrèman lanmou an, vrèman e sansibilite a antre nan fon kè nou vre pou nou kapab avanse. Paske si nou pwouve lemond ke nou fè efò pou peyi nou ale nan koup di mond sa, epi gen anpil lòt bagay ankò nou ka fè. An nou sispann tiye. An nou youn konprann lòt, an nou youn soulaje lòt, an nou sispann kritike. Nou konprann? Mezanmi, sa fè m plezi anpil. Paske se yon bagay nou t ap tann lontan sa, lontan, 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 men gras a Dye, jodi a li reyalize. Peyi nou nan batay. An nou leve drapo nou byen wo. An nou pwouve vrèman vre nou se nasyon, vrèman vre nou ka fè plis ke sa yo pa panse nou ka fè a. An nou met tèt nou ansanm, an nou kole zepòl nou. An nou pwofite okazyon sa zanmi pa m yo.